Antouka, fò m aranje sa kanmenm wi. Fò m aranje sa paske menm avèk zanmi m nan fò m kontre pou n al fè rechèch pou m wè kòman nou ka retouve Nils. Semèn nan p ap fini la non pou m pa jwenn Nils. Fòk mwen jwenn Nils nenpòt jan sa ye. Oh, madam nan, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen. Mwen anfòm wi. M pa wè w depi lè nou te fin rankontre a. An, ou konnen. Fè ti chita, w pa fè ti chita? Sa m ap chèche youn. Kòman w ye menm? Mwen poko janm ka jwenn misye tou menm. Ou pa gen pyès moun ki bò lotèl? Non, ou pa jwenn li? M poko jwenn li non. Oh, m ap chèche l depi lè m te rankontre avè w la. M toujou ap chèche l, m pa janm ka jwenn li. Mezanmi, bon. Antouka, kòm nou te kòmanse fè rechèch, n ap pral kontinye wi. Paske nenpòt fason fòk mwen jwenn pitit mwen an. M anvi wè pitit mwen an. Depi Youz pa bon, fò nou jwenn li. Wi, n ap chèche Youz kanmenm. Nenpòt fason fòk nou jwenn li. Wi, ok. M ap chèche. Wi, m kontan wè w wi. Ou p ap bwè anyen avè m? Ou p ap